Men se, lè w wè m rele w la menn, sa w konnen m genyen menn? Premye fwa m sezi, depi m fèt m resi sezi nan lavi m, bòs. Sa k pase w? Sa k pase menn? Oh oh! Yon rat ki frape yon chen wi menn. Lè rat la frape chen an menn, yo rele lapolis. Lè lapolis vini menn, l al fè konsta chen an menn. Sa w konnen k pase menn? Gon doktè menn. Doktè a gen 4 pat. Lè doktè a al konsilte chen an menn, zo plim chen an kase menn. Kote w konnen yo voye l ankò menn? Kiba wi mèt la, fanmi chen an mande pou yo voye l al pran swen. Pandan m ap vini anlè a menn, gade pandan m ap vini menn, m wè yon avyon menn, avyon an anlè a menn, l ap fè bak, l ap fè bak, l ap fè bak, l ap fè bak, l ap fè bak menn. Gade menn, pandan tout moun yo kanpe ak gade avyon an menn. Ki moun ou konnen ye menn? Si frè m nan manman m gwòs la li pouse yè swa menn mwen k ap kondi avyon an menn. Sa poko janm anyen. Kòman menn? Ban m di w yon bagay. Ou wè ti nèg mwen m gen k anlè a? Li gon ti pawòl k ap jwe ansanm avè m. Misye fout l yon kout manchèt, youn! Li koupe tèt li leve, li pran pòch, li pran tèt li mete nan pòch li l ale. Sa poko janm anyen. Gon polis bò lakay la patnè. Oh oh! Madanm li ansent. Oh oh! Lè madanm li gen doulè, lè l al lopital, kisa w konnen l fè? On misil. Men sa sa. Yo! Sa w konnen m fè talè a menn pandan w rele m nan menn? M pa konnen. Pandan m pral kote w menn, m ap kouri, m kouri, m kouri, m kouri, m kouri menn. M soti m tonbe vèp menn. Kòman w konnen menn? Lè m leve m wè kou m rache menn. Epi menn gade m leve m pran kou m menn. M pran kou m, m pran kou m. M pran yon grenn klou m klouwe kou m, m kouri m ale m al tounen ankò menn. Yo! Talè a menn, talè aprè midi maten an menn. Sa w konnen k pase menn? Oh oh! Pandan m ap manje patnè. Oh oh! E gade m gade m pa wè menm wi bòs. Kot men w ale menn? Oh oh! Lè m gade m wè menm Ozetazini. Sa poko anyen. Sa w konnen k pase menm? Maten an m leve, lè m leve m jwenn lang mwen sou kabann mwen, m tou leve m pran bwòs m ay bwose, lè m vini m manje, m manje san lang mwen, m met lang mwen sou kabann mwen, apre m fini m pran lang mwen m mete nan pòch mwen m ale. Yow, sa w konnen k pase yèswa menn? Ou konnen pandan m kouche a madanm mwen konsa menn? M kouche a madanm mwen m ap dòmi menn. Pandan m reveye menn, m pa wè ni kay la ni madanm mwen menn. Yo vòlè tout menn. Yow! Avanyè patnè, m ap pase devan lopital la. M wè anpil moun menn, anpil moun. Lè m mande sa k genyen konsa, oh! Sa w konnen k pase papa? On timoun 3 zan ki akouche, sa w konnen l fè? On ti bèf. Nou kite w la pou degoutan. Ou mèt rete.